Bonswa, bonswa tout moun. Sa depan de kilè n ap gade la. Bonjou. Oh my goodness. Nou back. Wi, nou retounen. Nou di tout moun ki tcheke nou, ki rele nou, ki mande nou pou nou tounen ansanm avèk show a, mèsi. Paske sa ban nou ankourajman, li fè nou konprann ke nou t ap fè yon bagay ki enpòtan, ke moun renmen, e nou apresye sa anpil. Nou te gen yon pakèt difikilte. M p ap di moun sa non. M ap gade youn ladan yo la. Nou te gen yon pakèt difikilte ki te fè nou pa fè show a. Men, ladan li nou aprann yon seri de bagay tou, nou apresye ke tout moun ki fè nou konprann ke show a te enpòtan pou yo. Nou tounen, nou vle kòmanse ansanm avèk sa nou rele regilasyon, pou regile tèt ou avèk emosyon. Right? Régulation de soi avèk emosyon. Nou rekonèt ke antre nan kilti ayisyèn nan, sa nou toujou di, ou pa bay sa w pa genyen. Pou moun ki pa konnen nou, an nou fè entwodiksyon de tèt nou. Pou moun ki ap gade nou premye fwa, mwen se Jema. Mwen se Benji. N ap rele l Ben. M rele l my Ben. So, akoz de sa, nou antre, paske nou leve nan yon kilti ki di nou, nou pa sipoze genyen yon vwa etanke timoun. Nou pral pataje kèk, pa istwa, because li pase nou vre, yon seri de bagay ki pase, e nou pral pran Benji ansanm avèk pi gran ti pitit li an, ki se yon timoun, ki se yon pitit fi, kèk eksperyans li fè ansanm avèk li, e kote, kòman nou fè rive avèk topik sa. Ou vle pale de sa? Wi, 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 mwen pale de sa. Bon, mwen te nan machin nan ansanm avèk pitit mwen an, epi li di mwen konsa, li kòmanse kriye, li fache. Sa fè l fache, paske m rele Jema, epi m te ka pale ak Jema nan maten, chak maten m toujou rele pou nou tcheke, pou nou wè kòman nou ye, kòman tout bagay te pase. So m rele li, epi pitit fi m nan kòmanse rele anmwey, rele anmwey, rele anmwey, rele anmwey, kriye, kriye. Ou pa ta di se yon pataswèl ou te ba li? Epi m di konsa, oh yeah, oh yeah. Mwen di Jema, ban m yon ti moman, ban m gade sa k ap pase la. Kounye a mwen di konsa, ok, ou pa bezwen kriye, pe tèt ou. Now, pale, sa w gen, ki pwoblèm ou, sa w bezwen. I mean, in English, but. Epi li di m konsa ke, well, ou rele li, m te di w konsa ke m te vle pale ansanm avèk li anvan. M di, ok. Pran yon ti souf, eseye sa ankò. Epi li di m konsa, wi, mwen te vle pale ansanm avèk li anvan. Li rele m granma. Mwen te vle pale avèk li ansanm anvan, but ou pa ban m yon chans pou mwen pale. M di, ok, pa gen pwoblèm. Yon lòt pwochèn fwa, lè w vle pale ansanm avèk yon moun anvan, jis di m sa. Ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen rele anmwe, ou pa bezwen bat kò w. Jis di m ke ou bezwen pale ansanm avèk moun nan anvan. E m pa gen pwoblèm pou m ba w pale ansanm avèk moun nan anvan, paske m konnen w renmen fè sa. E di m, ok. E m di, ok, ale non, pale non. Epi li ri. Li kòmanse pale ansanm avèk ou san pwoblèm. Epi pandan lè l fin pale, m di, ok, ou fini? Bagay fini? Li di m wi. M di, ok. Epi m pale, m di, Jema, hey, si se te Ayiti nou te ye la, e pa yon bèl kalòt. Non, ou di konsa, èske ou konn sa k t ap rive nou si se te epòk pa nou nou te fè bagay sa? Yeah. M di, yeah. Se yon pow! So, m konnen nan pati anglè a, se ou menm ki te poze m kesyon an. Yon moman sa t ap pase, oubyen moman yon timoun t ap kriye, oubyen, kisa k t ap vin nan tèt ou? Pow! Sispann! Sispann fè bri nan tèt mwen. Yon pataswèl, yon souflèt, yon rele, yon rale zòrèy, pichkonnen. Wi! Mwen menm sa mwen te di lè Benji di sa n te pase epi n ap fè deba. Bon, e pa manti, se yon kout pwen, se yon souflèt, se yon rele, se yon bagay, sa vle di, premyèman, ou gentan chòt, ou lage timoun nan yon pozisyon ke l pa ka pale. Right? Mwen menm sa m te di, ki se vre, nou pa ka bay sa nou pa genyen. Si w pa posede yon bagay, ou pa ka bay li. Nou pa kapab di timoun nan, ni aprann timoun nan, oubyen pran tan ke Benji te pran pou l di, pwochèn fwa ou vle yon bagay, m vle w pale klè, m vle w pran san w, m vle w di m sa w ap di an, avèk yon moman de kalmete, kounye a mwen menm pou m konprann. Epi m ap tande li nan telefòn nan, pral gen 4 an, right? Pral gen 5 an. Li pral gen 5 an, ki, ki kalme l, epi vrèman konvèsasyon an pase. Men nou pa kapab fè l paske nou pa genyen l. Anpil paran pa genyen l. Kilti la pa montre nou l. Nou pa pral vin chita la pou n di li pa bon, li sesi, li sela, oubyen nou pral blame paran ayisyen, ayisyèn yo, sa nou t ap leve yo. Bendjee vle chanje yon seri de bagay pou plizyè rezon. Poukisa ke nou bezwen mache avèk nou, se yon match li ye. Lè timoun nan rele oubyen yon moun rele yon bagay, se yon match li ye pou nou. Ah, paske nou bezwen gen kontwòl. Nou bezwen gen kontwòl de sitiyasyon an. Si yon timoun ap rele, ap fè dezòd, maledve, se yon bagay ke Ayisyen pa sitire. Epi pase si w sitire, yo pral rele w manman sitirèz. E pa lòt moun ki wè sa, yo pral di w, oh, ou se yon move manman, ou se yon manman sitirèz, ou pa menm gen kontwòl nan pitit ou. Lè timoun blan yo ap fè sa y ap fè a, tankou ti gason ki te bay manman l kalòt nan Dr. Phil lan. Chak Ayisyen ki gade sa, se anmwey yo rele wi. Yo di, kote sentiwon an? Kote sentiwon an? Oh non, m pa bezwen sentiwon, ban m retire soulye nan pye m. Ou konn sa m vle di w la? Sa pou n fè ak sentiwon nan? Bon, nan moman sa se pran timoun nan pete kou l epi. Tout Ayisyen was triggered. Tout Ayisyen gen yon pwoblèm ansanm. Nou te triggered tou. Oh, listen. E pa pi bon nou pi bon. Tout Ayisyen, di mwen menm tou. Pandan ke n ap di tout Ayisyen te, nou te ladann tou. Paske m ap gade w, m sorry. Eskize m pou m di paske nan moman sa a mwen menm, m t ap fè regilasyon de swa apre. Paske se laverite. Yeah. Lè mwen menm, mwen menm mwen ka di konsa ke lè m wè yon timoun ap, wi, lè m wè yon timoun ap fè yon paran de seri de bagay. Leve men w, rele. Leve men w sou paran. I'm like. Men sa pa anpeche ke moman d'aprann nan, ke ou pa, paske pafwa nou pèdi kontwòl pou nou konnen ke gon bagay ki rele devlopman de laj. Paske se pa nan tout laj, se pa nan tout moman pou nou aprann timoun nan menm bagay la. Men nou vle rete sou topik ki di ke fò nou regile tèt nou e regile timoun yo. Right? Lè w fè l konsa epi nou, li vin montre nou ke poko, nou ap aprann li, M talè a, kòm ou te di, e ke youn nan pi gwo kado nou te ka fè tèt nou etanke Ayisyen, se al nan bagay mantal, al etidye bagay mantal, paske ladan nou epi n ap aprann tèt nou yon seri de bagay. N ap aprann tèt nou, n ap aprann tout defo nou, n ap aprann ke se pa tout bagay ki sou kilti nou pou nou swiv. Se pa tout bagay pou nou swiv. Gen de bagay nou ka kite anba. Bon egzanp, premye fwa nan 26 an, 27 an, 28 an. Bon, m pa sonje. 27 an. An nou di 27 an. Li pral blame timoun nan talè. An nou di 27 an. M pa Li pral blame, li pral blame timoun nan. M pa sonje. Manman m di m li renmen m. Li di m, oh, ou konnen m renmen w, wi. Repons mwen se, hmm. Kounye a, yon moun ki tande ke repons ou se, paske manman w di w li renmen w. Gon pakèt bagay li moun nan p ap konprann. Paske kilti nou an, depi yo voye w lekòl, yo peye pou ou, yo met rad sou ou, se renmen an sa ou sipoze konnen sa vle di renmen. Men moun nan pa, paran, kiltirèlman nou pa enb ase pou nou regile tèt nou, pou n pa jennen ase pou nou di timoun nan, ou konnen m renmen w. Athena se tout lajounen, I love you. Mama, you know I love you. I love your scalp. I love your hair. M ap toujou, yè m lakay ou a, m ap gade Athena k ap goumen pou l jwenn yon bagay pou l di m I love about you. I'm like, okay, I'm sitting there. Grandma, you know. Self-esteem. Ke n ap tounen sou li. Grandma, you know. Epi l ap gade m, epi, mwen renmen zong ou. So, tout timoun nan ap di sa epi w ap mete l back. Paske nou toujou bezwen montre timoun nan nou nan kontwòl. Paske lè w regile tèt ou, ou ka regile emosyon ou, e nou tout fache. Nou tout gen gwo kolè nan ayisyen, nan kominote ayisyen. Se sa yo montre nou. Se kòlè senpleman. Se konsa nou aji, se konsa nou fè reyaksyon nou. Lè w pran yon moman pou jis di, ok, m pran yon souf, ban m ba l pran yon souf, ban m konnen sa k ap pase, pa retire anyen sou tan w. Si w t ap an reta, w t ap toujou an reta. E lè fini tou, li bati, n ap devlope sa yon ti jan plis, li bati yon lòt bagay. Lè nou fè sa, li bati respè. Koneksyon. Li bati koneksyon. Li bati sa nou rele, lanmou an nòmal, lanmou an la. Li bati li bati, paske, e mo sa m t ap chèche, li bati konfyans nan ou menm anvan avèk timoun nan, paske timoun nan ka fè w konfyans avèk emosyon. Right? But nou pa aprann sa. But nou plis fokis nan moun sa yo k ap pase a, k ap gade m nan, mwen pè. Panse avèk li. Depi w bezwen mache, ou bezwen ekilibre enèji yon moun, espesyalman timoun ou, se paske ou pèdi kontwòl. Paske fò w konnen kiyès k ap pèdi kontwòl la, e sa nou pa konprann, genyen sa nou sot di talè a, sa nou rele développement de l'âge, étape de l'âge, gen yon epòk nan vi timoun nan, gon seri de bagay, se sa l ap fè, se sa l ap reyaji, se la djòb nou, etanke paran. Travay nou, etanke paran, se aprann timoun nan, paske depi w match li ansanm avèk li, se sa l vin aprann. Ou rele, m rele tou, nou pouse, n pouse tou. Paske etanke timoun, ou pral panse w genyen. Li pral fè la, timoun nan ap vin pè, timoun nan p ap ka vrèman fè sa vre. Se kontwòl, ou konprann, ou pa ka gade, ou pa ka leve tèt ou gade timoun nan. Se konsa tou, ou p ap monte timoun nan. Ou p ap monte timoun nan on jan, e self esteem, bon. Sa se yon lòt topic. M kole la. M pa konn kòman pou di sa an kreyòl vrèman. Estime de soi. Estime de, yeah. So ou pa monte estim Fyète timoun nan, fyète timoun nan, yeah. Ou pa monte timoun nan. So lè w tande timoun nan nan lise, nan middle school, preparatè, preparatwa, elemantè, preparatwa. Epi ou tande timoun nan ap gen pwoblèm ansanm avèk anxiety, depression, depresyon, anksyete, anksyete. E timoun nan pa ka fè zanmi, timoun nan pa ka, paske l pa gen konfyans nan tèt li. Paske nou pa... Sa se yon lòt topic konplètman bagay. Paske si nou pa regile, ki antre, si nou pa regile, pou lè yon moun atake nou. Paske ou pa t montre l regile. Right? Si nou pa regile etanke paran, nou di l, sot di li, nou di l ankò. Nou pa vin di kilti ayisyèn pa bon. Se pa sa n ap di la. Nou se de Ayisyèn ki fyè ke nou Ayisyèn. Just too much trauma. Nou se de Ayisyèn ki fyè anpil paske nou se Ayisyèn. M pa kache di nou sa. Men sa pa anpeche ke lè nou gade kilti la, gon seri de domaj li fè nan nou. Gon seri de bagay li retire nan nou. Or mete. Ki fè nou pa fonksyone yon seri de jan ke nou ta fonksyone. M ap gade, nou te pran egzanp lan, m ale lakay ou kèlke semèn, m jete, m frape e manje Athena, li tonbe. Quickly, oh, oh, grandma li okay, grandma erè pase, ou ka fè erè, se yon aksidan, se yon aksidan. Epi menm kote a m vin emosyonèl, rezon ki fè m emosyonèl se paske depi li pral gen 5 an, depi 5 an m ap gade travay w ap fè. Ou pa oblije kriye, aksidan pase. M konnen lè l lage yon bagay, lè l fè yon erè, lè l kraze yon bagay. Lè aksidan, m ka wè se yon aksidan li ye. E m konn wè lè li pa aksidan, se yon bagay li fè, jan w regile l tou. Ou pa sipoze fè. Kounye a m ap gade l, ki pral antre nan 5 an. K ap, granma, li ok. Aksidan, se aksidan li ye. Paske w pa t mete l nan li menm. Se sa n ap di. Se pa di nou di Ayisyen pa bon, kilti yo pa bon. Men sa nou genyen nou mete nan timoun nan, se li menm li bay back. Nou pa ka regile timoun yo kounye a, anpil nan nou, se paske nou pa t genyen l. Nou pa t genyen l, wi. Nou pran fyète, gen anpil nan nou menm ki pran fyète paske timoun yo fè egzakteman sa nou mande pou nou yo fè, jan nou mande l pou yo fè l, lè nou mande l pou yo fè l, menm si timoun nan granmoun. Ou pa gen relasyon ansanm avèk timoun sa. Ou mèt pale. Lè timoun sa vin granmoun, kounye a w ap di konsa, oh, jan m te bon manman, jan m te bon papa, sa fè m pa gen relasyon ansanm avèk ou. Pale. Ah, ok, sa fè sa, paske lè timoun nan bezwen w emosyonèl, ou pa la. Ou pa la pou timoun nan. E si w pa ka konekte ansanm avèk timoun ou an sou, avèk emosyon, Ou fini, ou pa gen timoun. Si w pa ka konekte, mwen menm m ap di sa, m ap pale de eksperyans. Mwen menm, pou pitit mwen yo, lè yo vin granmoun, kèlkeswa ki laj yo genyen, lè yo bezwen m, m ap devan pòt yo, menm jan ansanm avèk ou. Menm ou menm, gen de fwa menm m ap di konsa, mezanmi yo, ou genlè bliye si timoun yo se adilt yo ye. E granmoun yo ye. M ap fè menm bagay la tou. M ap fè menm bagay la. Oh, wi, w ap blame m kounye a, but M ap blame l, but m ap fè menm bagay la. M ap fè menm bagay la, paske depi timoun nan bezwen m, timoun mwen ap toujou timoun mwen, kèlkeswa laj ou ye a, e timoun mwen, e nan zantray mwen yo sòti. Ok, ban m fè yon klarite nan sa l ap di a. Sa pa vle di l pral trete yo tankou timoun. Non. E pa sa l di non. Y ap toujou timoun li. Paske l ap toujou la pou yo emosyonèlman. Sa pa vle di l pral tolere yo yon seri de bagay, ou e pa gen kad, kòman, pa gen blokaj, pa gen boundaries. E pa sa l di. Y ap toujou timoun li, l ap toujou la pou yo. Ou rele l nan telefòn, ou wè relasyon mwen ansanm avèk. Jodi a, m te pati la, epi m te nan telefòn avèk pi gran ti gason mwen ki gen 25 an. Benji was like, ann ale, ann ale, but m gen 2, 3 jou m pa tande li, we were talking, e topic li t ap pale ansanm avèk lan, li te bezwen èd mwen. Ou pran tan ou pale ansanm avèk li. Li lakay li, granmoun lakay li ye. Se sa mwen ta renmen, lè m fè, lè timoun mwen vin granmoun, kèlkeswa sa yo bezwen. Yo bezwen, yo gen pitit pa yo, yo bezwen vin rete ansanm avè yo, pou m vin ede yo, pou m vin pase kèlke mwa, kèlke jou. M ap ansanm avèk yo. M ap jete tout sa m kapab. Paske yo vin anvan. Pitit mwen ap toujou vin anvan. Yo an premye. Kèlkeswa sa yo bezwen, mwen la pou yo. Pou montre yo ke koneksyon emosyonèl, koneksyon sa, sa enpòtan. Non sèlman, m gen dwa pa ka ba l, pa nan ba yo lajan ankò, paske yo granmoun, y ap travay, y ap fè lajan yo, men de koneksyon emosyonèl la, koneksyon nou fè kounye a. Li kontinye pou jis le tan. Nou t ap pale imilite. Ok, ann di, kòm nou di, ou pa bay sa w pa genyen. M pa ka bay timoun regilasyon de swa, regilasyon tèt li, san m pa genyen. Kòman pou m aprann li menm? Yeah. Kòman pou m pran l mwen menm pou m aprann li? Pou m bay li? Ke m pa t leve avè l. Si w pa t genyen li, so then, se fò tande, fò tande. Si ou se manman mwen, mwen vin kote w, mwen di w konsa ke ou papa. Ou papa, yeah. Oubyen, yeah. Papa, nou toujou bliye pa lage papa, pa lage papa, mezanmi, pa lage papa. But si ou manman ou papa, timoun nan vin kote w, vin di w konsa ke, manmi, ou fè m sa, m pa t renmen sa. E m pa renmen lè w fè m sa. Si w pa tande timoun nan, m konnen plis ke moun p ap tande sa, ap di, ah, retire bò kote m, sa w ap pale m la. Kèlkeswa moun k ap di konsa, oh, m te fè w sa, e vre, m pa sonje sa. Epi sa fini. Epi w repete menm bagay la ankò. Ou pa tande moun nan. Non pre bagay ki detwi moun, lè w pa tande yon moun. Lè w pa tande moun nan. Epi si ti pitit ou a pa ka vin sou ou pou w di w konsa ke ou fè m sa, m pa renmen sa. Se fason pa m oubyen pa gen fason ditou. Se sa m di a oubyen pa gen lòt bagay ankò. Se jan m vle l la oubyen pa gen lòt e jan w pral fè l ankò. Dekoneksyon. Yeah, dekoneksyon. Fò w ka toujou pale ansanm avèk pitit ou. Pitit ou se pitit ou ye, fò w ka toujou pale ansanm avèk pitit ou. But sa, fò w establish, fò w kòmanse sa. Bonè. Bonè. Yeah. Bonè. Fò w gen koneksyon sa ansanm avèk yo. Bonè. Fò w la pou timoun nan. E pa sèlman ba yo manje, ba yo kay, mete yo lekòl. Non. Fò w gen yon emosyonèl koneksyon ansanm avèk li. Fò w di timoun nan ou renmen li. Fò w di timoun nan li bèl. Fò w di timoun nan, li vo lavi. Yeah. Yeah, nan youn nan lòt topic yo, m gen pou m vin di, detay on woutin mwen gen, m te gen ak timoun mwen yo. And dènye a, ki gen 13 an, k ap gen 14 an ane sa, ki woutin li ansanm avèk li. Pou m, lè maten, anvan m lage l lekòl, nou chita e nan machin nan, bagay m ap fè l repete de tèt li, pou l bati konfidans li. Yeah, affirmation. Li pran du tan pou nou bati konfidans. Li pran du tan pou nou bati respè. Li pran du tan pou nou bati konfyans. Bagay sa yo, se ou menm etanke paran ki kreye yo. Yo pa egziste. Lanmou an timoun ap renmen w kèlkeswa sa w fè. Men diferans. Men li ka tiye lanmou sa tou, lè w pa fè bagay ki bon. Lanmou sa ka detwi. La fason l ka tiye, li ka di w konsa, timoun nan di w m ap renmen w de lwen. Wi. Paske renmen w prè m fè m mal. So m ap renmen w de lwen. Ann sere sa pou yon topic. N ap sere sa pou yon topic. Paske anpil nan nou detwi relasyon nou avèk pitit e nou baze l sou renmen. Panse ke timoun nan pa renmen l, jan Bedjie sot di an. M te yon bon manman, m depanse sesi, m fè sela, m fè sela ba, gade timoun nan jan l engra. Pran yon lòt topik. Nou pa t regile tèt ou, ou pa konn kòman pou te regile timoun nan, ou dekonekte ansanm avèk li, kounye a dega fèt. Nou konnen ke gen yon istwa dèyè istwa nou wè a. Dèyè mòn gen mòn. Right? Gon pakèt bagay ki fè nou aji yon seri de jan. Nou pa vin la pou nou jije. Men nou vin la pou nou aprann, nou konnen lan jenerasyon k ap vini an yo, ap gen plis dekoneksyon si nou pa chanje fason nou. E se gap sa nou vle fèmen ant nou menm ansanm avèk timoun yo de fason, demen si Dye ve, pou nou gen yon lòt relasyon avèk timoun yo. Pou nou pa nan hing hang, paske nou pa konn kòman, nou prefere pran fyète pou n ap di moun yo fè sa m di yo fè, lè m vle yo fè l, jan m vle yo fè l. Oh, m te konn pran fyète ladan l tou. M te konn pran. M te konn pran fyète nan sa. E pa pi bon nou pi bon, nou fè erè. Yeah. Bon, pou jodi an, topic nou pote ba ou, se regilasyon. So, dènyeman, dènye fwa, oubyen yon lòt fwa, lè timoun nan fè yon bagay ki fè w nève, panse avèk tèt ou. Panse avèk tèt ou, panse èske mwen regile? Èske m fache? Èske m ap apwoche sa sou fache? Oubyen fason ou vle aji a, sonje èske w te renmen l lè yo te konn fè w sa? Majorite nan nou pa t renmen lè yo te konn fè nou. Men nou aprann se sa l ye, li nòmal, epi nou fè l tou. Ok? Pwochèn fwa, sonje ke nou pa jije, toujou gon istwa dèyè istwa nou wè a, dèyè mòn gen mòn, and poze w. Anvan w rive. Bye.